chanje, ou di m w ap chanje. Ah, cheri, tout bagay ap sou kontwòl, ou mèt kwè m, tout bagay ap chanje. Depi w pa chanje, m ap lage pye m wi. Ah. Men kisa m fè? Dezole wi, m tande nou fèb wi, m te vin gad kisa nou gen. Ou pa wè, fanm ou te vin la avèk. Tèlman renmen w, se yon bagay grav. E m gen enpresyon, ou wè si lanmò se mwen li ta pran avan, m ap tou di l, depi menm jou a, ban m espas pou m tou al avè w, paske kote m prale a m p ap ka viv sanw. Bebe, ou ka jwenn plizyè moun di w ke yo renmen w, men sèlman sa m vle w konnen, moun ki renmen w la li pa lòt ke mwen. M gon lanmou san divizyon. E m gon lanmou tou san trèt. Paske m renmen w, pa ban m. Ou kwè sa? Yeah. Mwen si jwenn yon moun ki vibre kè m tankou, waw, kòman m ka di sa? M pa ka eksplike sa non. Chak fwa m ap gade ti souri w yo, e sa raple m, yo di lanmou pa egziste, men ou menm ou pwouve m sa, lanmou egziste. Yeah! Oh! Mezanmi! Moun sa yo toujou ap damou. Pwomèt mwen w ap toujou avè m. Ou pa jwenn bon ti bagay sa yo sou entènèt lan non. Pwomèt mwen ke se nonm pa w la. M ta renmen gen yon relasyon konsa tou. Depi tann dat m nan katye a la, m toujou wè moun sa yo la, yo toujou ap damou. Yo pa janm nan kont non. Kondwi men mwen m ap kondwi li. Ou se chofè l. Mwen menm se chofè w. Moun yo fè ti kè m grenn wi, m ta byen renmen gen yon relasyon konsa tou. M pa gen gou a chimò k ap pase non. M poko janm wè moun sa yo gen anyen ap fè bri woy woy non. Yo toujou an amoni, yo toujou damou. Oh! M ta renmen gen yon relasyon konsa tou. Fò yon jou pou m ta pale avè yo, pou m konn kote yo download lanmou sa yo genyen. Cheri, tann dat m ap tann ou la, kote w? Ou fè tout tan sa? An non, m pa nan chanm nan non. An ok, ou nan mach la w ap vini? Ebyen ok baby, m ap ret tann ou cheri. Dakò. Sa w te ap fè konsa? Ah, m dezole, m pa t ap fè anyen non. Dezole ou pa t ap fè anyen. Apa w vin ou tou boude, gade, a yon fo love ou ban m la, yon fo akolad wi. Ah cheri, kè m pa kontan. Sa w genyen kè w pa kontan? Solèy la cho. Sa w fè sou dan kay la? Wi m konnen solèy la cho cheri. Lè fini ou pap douko. Sa pa anyen. Gade. Ah men m gen sa. Ou vrèman bèl. E pa solèy cho sa yo. Non li non li bon li bon pou kò w. Ou konprann fòk ou chofe ti solèy ou tou. Ok. Sa w gen ou fache konsa? Ah kè m pa kontan. Pale avè m, pale a mariw cheri. Kisa w genyen? Imajine w pa janm gen tan pou moun. Kòman m pa gen tan pou ou a bebe? Sa w ap di konsa? Ou pa gen tan pou mwen. E pou sa w fache la? Ou pa seryez. Mwen m wè vye relasyon sa m kòmanse pa ka viv ladann ankò paske lè m ap gade relasyon moun yo ap byen mache mwen menm menm pa m nan menm menm tèt anba. Tande ban m di w yon bagay. Relasyon moun sa yo ou wè a, ou pa konn ki sakrifis yo fè. Ou menm tou se sakrifis pou nou fè pou relasyon nou an mache nòmal. Ki sakrifis? Moun yo met tèt yo ansanm yo alèz bagay epi yo byen viv. Epi ou menm ou toujou, ou toujou bagay. Ban m di w, n ap met tèt nou ansanm tou pou nou byen viv, ou konprann? Sa pa anyen bebe, ou pa bezwen fache poutèt sa. Ou pa janm gen tan. Non, kounye a m pral mete m disponib pou ou. E m t ap panse sou sa tou cheri. Ou pa bezwen fache bebe. Si w kenbe konsa, mwen menm m ap lage pye m, m al chèche yon lòt moun. Ou pa bezwen lage. Ann desann anba pito cheri. Pa gen pwoblèm bebe. Tout bagay ap chanje tande bebe. Dakò mi amor. Chanje ou di m w ap chanje. Ah, cheri, tout bagay ap sou kontwòl, ou mèt kwè m, tout bagay ap chanje. Depi w pa chanje, m ap lage pye m wi. Ah, be, m ba di sa deja, tout bagay ok. Bebe, an pasan, kot kòb la m te ba w sere mwen an? Ki kòb, bebe? M te voye l bay manman w. Kòman w te voye l bay manman w lan? Fò ti talè fè yon ti chita. Men wi, bebe, m te voye l bay manman m. Ou pa ka fè m sa, ou pa gen dwa fè m sa. Kòman sa? Sa l ye, yon kòb? W ap gen lòt? Non, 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 ou pa ka di sa. Si m ba w ki bon kòb pou mwen, m ap voye l bay manman w, w ap mete m okouran, w ap di m, cheri, m voye kòb la bay manman m. Men kòman fè kounya m mande w kot kòb la ou di m ou te voye l bay manman w? Non, non, m pa dwe. Men sa gentan fèt, bebe. Ou pa ka di m sa gentan fèt. Se kòb mwen. Menm si sa kòb ou, se pa kòb mwen li ye. Non, ou pa ka kouri di sa, ou pa ka kouri di kòb mwen se kòb ou. Pa di sa, bebe, non. Se pa bèl lanmou, sa se enterè m. Sa se enterè pa m. Sa w bat konsa? Ebyen, antouka, ann kite sa, bebe. Ok, bon. Sa gentan pase jodi a, l pase. Ann kite sa. Ok. Men ou konn sa k pase? M swete w pa janm fè sa ankò. Lè m ba w ke mon kòb pou mwen pou voye l bay manman w, ou voye l bay fanmi w san ke w pa mete m okouran. Pa fè sa ankò. Ou tande sa m di w? Yeah. Dakò. Bebe, ou pa di m ou bezwen kèk mèb achte? Yeah, m bezwen kèk. La, se bli sa. Kèlkeswa mèb ou bezwen an, w ap jwenn li la. Ann antre. Oh, bli sa te gentan bèl bagay sa. Yeah. Oh. Men alò, Wow, baby, bli sa te gen tout bagay sa yo? Ase? Oh my God. Ah, aló. Buenas tardes, mijo. ¿Cómo tú estás? Saludos, hermano. Está bien. ¿Qué tú tienes ahí? Oh, aquí tenemos repisa, credencia, cuadro, espejo, tinaja, tenemos divanes, todo tipo de decoraciones para los hogares. Ah, ahí tiene de todo. Déjame ver, mami. Vamos caminando, ven. Bebe, sa w wè la, se la. Kèlkeswa mèb. Oh, baby, sa bèl. Kèlkeswa mèb ou bezwen an, kèlkeswa mèb ou bezwen an, se vin achte l isi a la. Kèlkeswa mèb ou bezwen an la, se vin achte l isi a la. Mira, baby, n ap pran sa, baby. Lè w rive devan, w ap jwenn mak la devan la, se bli sa, antre la, achte. Oh, gade bèl tablo, bèl tablo, w ap jwenn miwa, w ap jwenn tout bagay. M te di w sa. M te di w m ap. Baby, n ap pran tout. Kèlkeswa sa w bezwen isi a la, w ap jwenn li. M te di w sa. On ap pran ti bagay sa pou chanm nan, ou konnen chanm nan ap manke. Claro, pregunta con tu haitiano que tú tienes, que yo venga a comprar. Está bien. ¿Y qué es lo que no están interesados hoy? Sí, ahí tiene de todo. Lo que pasa, pero yo voy para mi casa, yo voy a buscar los cuartos, voy ahora, entonces, Ok. porque yo tengo cosas que yo estoy interesando, yo voy a buscando ahí mismo. Perfecto, aquí le damos calidad y garantía. Sí, pero yo, ¿viste? Dale. Está bien, patrón. Baby. Está bien. Bon, cheri, ou chanje kay ou pa di m sa. Ah, ben, m te kenbe sa kòm sipriz. Apa m vin moutre w kay la kounya. E sa m pa renmen avè w la, ou toujou ap fè m sekrè. M konnen w renmen sa tou. Pa vre? M pa renmen sa. Ou pa renmen sa? Non. Kòman w te twouve kay la? Li vrèman konfòtab, e pa vre? M renmen li. Ok, cheri. Di m non, apre sa, tout bagay anfòm? Tout bagay ok. Kòman w ap reponn mhm, mhm sa? Wi, m poko fin satisfè, sa fè se mhm, mhm, m di w. Kisa k manke ankò? Fòk ou plis. Leve pye w, leve pye w men. B, ou ensasyab. Non, e pa sa. Ou di m pou m mennen w sòti. Mwen fè l kounya. Men m chanje kay kounya. E mwen k te pou t konn mennen m sòti, ou pa konn sa? Non, men tande, men m te konn fè l, m pa t konn fè l jan m ap fè l kounya la. Kounya tout bagay, ou pa wè m antre, tout kondisyon yo reyini kounya. Tout sa w te mande m yo, ou pa wè m fè yo kounya. M ta swete sa. Ah non, ou pa ka fè l konsa. Ou gen pou wè kèk fanm ou gen pran tèt wi ou pa wè m. Ki fanm? Apre ou, apre ou se ou, ou menm sèlman. Ou pa gen bagay konsa pou di m, ou pran kòb bay, kòman ou pran kòb pou sa moun sa pou jedi sa. Mwen se pran kòb mwen ka m pou premye kòb la pou bay fanm yo boure Ayiti menm. Kounya m gen lajan kounya pou m al achte mèb kounya la m al achte bagay mwen, mwen anndan lakay mwen. Kounya w ap vin di m te retire kòb. Non, ou pa gen ka di m sa, ou pa ka fout di m bagay konsa. M pran premye lajan konn voye bay fanm yo boure Ayiti. A kiyès m ap pale? M pa konn a kiyès m ap. Fanm tankou se fanm ki pral vann chabon menm. Ki pral vann chabon. Ou toujou sa fanm yo boure Ayiti menm. M pa konnen. Kounya m gen lòt kòb kounya pou m achte mèb mwen, ou pran kòb mwen kounya w ap vin Ou vrèman nice. Ou sanble timid. Timid. Fò timid non. Wi. Mezanmi. Ou premye kòb mwen, ou voye bay moun yo boure Ayiti. Ou pa tande yon lè a, mwen depi lè m antre nan kay sa a, moun sa yo pa janm pase yon jou, yo pa fè diskisyon non. Kalme, ou pral kalme, kòman ou pral kalme yo a? Ou konnen moun yo? Mwen menm, kòman, si m pa Ou menm ki fout la pou m kase Youn touye lòt, sa m konnen, relasyon yo, m pa rantre nan relasyon moun, nan bagay fi a gason menm. Ou pa bezwen okipe yo, chak jou y ap fè l konsa, y ap. Sa m fè pou yo, yo touye lòt. Men ale, yo pa ta fè w wont. Manman visye w ap ban m kòb la. Manman visye w ap ban m kòb la. Chak kòb m gen ou pran l w ap ban m sa. Chak fwa mwen gen yon kout pòs la, sa w ap di a pa enterese m. Sa w ap di a pa. Men kisa m fè? Dezole wi, m tande nou ap fè bri, m te vin gad kisa nou gen. Ou pa wè, fanm ou te vin la avèk. Ban m di w wè je chèch, ou koken ou ye. Ou pran pòz se bagay. E fanm ou vin bwote lajan la toujou, w ap pran pòz se fanm. Apa manzè ap vin pran m sou may isi a la. Fanm mwen ye, li te vin bwote men jodi a m la. Jodi a m la menm. Kòm tout kòb m gen yo konn voye bay fanm yo boure Ayiti. Ou te mennen sa vin bwote ap pran pòz dezele. Anben jodi a m la menm. Fanm mwen ou menm, s on koken ou ye, s on je chèch ou ye menm. E ou konnen. Zanmi baby. Sa w al fè la? Ou frape an ale. M poko janm sezi konsa. Sa w poko sezi an? Rantre lakay nou. Moun sa yo mwen ki t ap damou avan yè. Ki voye m vin nan diskisyon avè w. Moun yo voye w vin nan diskisyon avè m, kòman yo voye w vin nan diskisyon avè m nan? Wi bon, moun sa yo m te wè y ap damou bò lari an. E m panse yon bagay serye k t ap regle. Men souvan fwa, sa w wè a se aparans li ye wi cheri. Ou pa ka kòmsi wè relasyon moun pou w vle relasyon pa w menm jan avè pa l la. Ou gen vi pa w. Chak moun ap regle afè yo nan vi an. Ou konprann? M pran leson. Antouka, m vle ke ou repanse bagay yo. Pa met sa nan tèt ou. Nan kèlkeswa domèn nan vi an, chak moun gen pwen fò yo, gen pwen fèb yo. Chak moun gen fason pou yo viv. M pa vle kòmsi pou entèl ap viv yon fason, ou menm pou w vle viv menm jan a entèl. Sa ka rive l modèl ou vrèman, ou pran sa ki pozitif lakay. Fòk ou verifye si l pozitif. Ou pran sa ki pozitif lakay li, mele avèk pa w, ou menm pou w avanse pou w fè chimen pa w. Ou pa ka wè yo t ap viv, y ap viv yon jan, ou te vle pou w viv menm jan avèk yo. Lavi an pa fèt konsa cheri. Fanm ou yo vin bwote la, wap vin pran pòz ou. Nan kisa fanm yo te vin? Yo vin bwote la, li wè m la, e pòz li pòz la vin pran dezole. Fanm mwen te vin, wè ou menm son koken, son je chèch ou ye menm. M pa konnen sa wap di non. E bwote l te vin bwote, ok, yo pap jwenn pou yo boure ankò menn, yo pap jwenn pou yo boure ankò. Tout kòm gen yon konn fè fanm yo boure Ayiti menn. Mwen pou okipe yo, yo konn kiyès mwen ye. M pa konnen non. Wap vin ranse, wap vin pran pòz ou menn. E twòp libète ou jwenn isi a la menn. Bon wap fout ou deyò isi a menn. Kòman wap fout mwen deyò? Ou pa kontinye isi ankò, wap fout ou deyò. M pa viv ak koken, m pa viv ak visye isi an la menn. Kòman m koken? Poutèt yon ti kòb m pran wap mete m deyò? E lè sa wap ranse, wap talè wap wè sa wap wè sa k pral pase la. Antouka cheri, jan m t ap gad moun sa yo nan lari a yo toujou e romans, romans sèlman. M te toujou di m ta renmen gen yon relasyon konsa. De je m resi ban mwen. E pa tout bagay ou wè moun ap fè nan lari a ki se verite non. Wi, wi, ann antre cheri.